Zonbi. Oh! Yo! Mon frè, sa k pase? Sa k pase la menm? Sa k pase? Yo, man! Sa k ap pase? Zanmi m pa ale, gade video a jiska la fen, ou pap regrèt. Cheri, konn nan sa m ap kalkile la beb. Lekòl la prèske ouvri la. M ap kalkile avèk lekòl Dani. Paske konn Dani pral fè retou kounya. So, fò n panse pou lekòl la. Ah bon? Ou fè yon bon panse. Men sèlman pou Dani ke ou panse pandan ane a? Men m panse pou nou tout cheri, men ou konnen so li menm pa l lan l obliga fòk mwen panse avè l wi, fòk mwen panse avèk sa wi. Ebyen ok cheri, enpòtan. Ou pral fè 9 3 la? Ya, m pral fè 9 3. M tande telefòn ou ap sone. Non, petèt genlè priyè pou mwen travay. Mwen pap ka resevwa apèl la non paske mwen pa la avè w. Ok, pa gen pwoblèm. M ap retounen apèl la. Wi, fè l al lekòl la. Dakò? Ok. Ebyen, bon fòk mwen sòti paske lè travay la deja rive. Ebyen ok. Dakò? Dakò cheri. Ok bon. Dani. Dani, cheri. Bonne journée. Dani, cheri. Au revoir. Ok. Dakò. Gade tenten, manman w m ye? Ou pa konn manman w? Oh bon depi m tou piti m leve avè w. Lè papa m la w ap ban m bon jan epi lè papa m Kote m pran la? W ap fè move jan avè m. Bon kisa ou serye oubyen tou sou blag li? Gad longè bra pye tifi w ap rele m manman w m ye? Hein? Ou wè fanm sa ka manman w? Ou pa wè m tou kout degon nan men longè bra pye w nan ki fanmi w sòti? Pase m non jèn fanm, pase m mwen tanpri silvouplè. Gad de tenten l ap rele m manman, kou papa l pati. Humm ou konn a kiyès an afè la. Depi an men yon ti anal pa ka siye. Menm kòb mwen lap vòlè anndan. An verite m pap kenbe l la. Frè m nan map tann vil la. Map fè l pase mizè nan pou Jezi. Wi. Sim. Ah ok, m ap rele w talè. Dakò. Se pa se te ou epi w ap frape, antre non. Ou pa pale avè yon lòt nèg mesye a pale. Tout ap pale tenten. Sa k pase menm? Ah ou konnen nou la nou koze douseman. Se sa m wè, ou mò vin piti. Ah ou konnen semèn nan la. E vye nèg la ou konnen an, li te mete ti fil la anndan la. Li kòmanse ban m gwo kè anndan m pa ka wè tifi a. Ou konn tande pa ka wè? Oh sa fò menm sè. M pa ka wè tifi a, tifi a ouch li salòp, lap fèm pale anpil, epi l kòmanse twò jèn fanm anndan tou, m pap, e sak fè m pat vle pran nèg a pitit mwen menm. Mwen chak jou map vin la m wèl la, mwen sanm pale avèl la tou non. Epi tou son plan m tap mare avèw. Kòman sa ye? M tap fè w pase l mal, m tap fè w rele. Alèz monchè, ou pat rele m dat li lè w pat janm rele kounya w di m sa. Li anndan la, papa l pa la non, chak lè papa l pa la map fè w vin fè l pase yon ras mizè. Alèz monchè. Ebyen ok, li anndan. Ou pa, m pap antre non, wap annik antre, ou fè sa wap fè la sòti. Epi li di papa sa map touye l, map bat li. Li konnen w sòti? Li konnen, li konnen m sòti. Li konnen m sòti. Li anndan la. E ou konn sa map fè? Avan m fè sa, ou konnen nou plen vwazinaj. Donk map rele l m pale ansanm avèk li. Tande? Èske ou panse lap dakò? Lap dakò. Li pè w anpil? Ebyen se frè m. Ou konn a kiyès w afè la? Non, non, fanm brav wi. Dani? Dani! M pa ka tande lè l ap rele mwen menm. Avanse non! Vin kanpe la. E la griyen dan l. Tande, vire fas ou. Wè m pral di w yon bagay. W ap tande sa m pral di w la mete l nan kràn ou. Ou wè frè m nan? Li pral antre anndan la. Nenpòt sa w wè l fè w, ou ta manke di papa w sa m ap touye w. M ap fè w pa janm al lekòl ankò. E papa w p ap jwenn ou. Kòman sa manman? E manman m ou ye? E frè l ye? Tande sa m di w la byen, m pa manman w, m pa manman w. Ou pa pi wo pase m, m pa manman w. M pa manman w. Tande sa m ap di w. E ou ta manke pale sa, ou wè m ap pete tèt ou anba bal. Ou wè m pa gen zam? Papa w pa gen zam? M ap touye w e m ap lage sou pil fatra. Depi ou ta manke pale sa. Ou mèt antre frè. Sa pa di tonton mwen ye. Pa okipe l. Tonton. Se. Oh, sa w genyen? Dani, sa k pase? fè m pase, lè w pa la, ou p ap konn. Kòman? Kisa l fè w pase? E kounye a w avè l nan kay la? Depi ki e dat ou nan kay la avè l? Ki mizè l fè w pase la? Anben, depi lontan wi l ap fè m pase wi. Oh! Cheri! Baby! Kote? Lo! Wi? Ewa cheri, epa w te gentan vini? Gentan vini. Kòman w ye? Bon, anfòm. Ou byen? Pale avè w. Oh, sa l ye la? M wè Dani ap kriye la. Sa di w gen? Dani, sa w gen? Sa moun pa malad. Petèt l di w ap fè l pase mizè. Petèt li ka malad non cheri. Li ka malad ou pa konnen. Li ka gen tèt fè mal tou. Petèt li ka gen peryòd li tou ou pa konnen. Gen li gen vant fè mal l ap kriye. Men l di m w ap fè l pase mizè cheri. Men cheri, pou dat m la, ti pitit la nan menm depi 2 zan, se kounya m ta pral fè Dani pase mizè? Ou serye? Hein? Sa vle di ou kwè sa Dani di w lan? Non men tande. Ah non ou pa serye ditou. Mon amour, pa fache. Non ou fè m fache non ah. Tande cheri, tande, non, alo. Timoun nan, ou pa t sipoze di m sa ditou. Non, non, pa fè sa. Dani pa yon bebe cheri. Li pa yon timoun piti. Ok? Èske li ka pran pòz l ap kriye pou bon plezi? Pou plezi l ap kriye m pa fè l anyen. Petèt si l te di l gen vant fè mal ou di mwen si te grangou yon lòt bagay. Men m pa di, m pa fè timoun Dani, di m sa k pase a non, sa k pase? Antouka cheri, m bay sa vag, m anndan tande, lè w vle pale avè m wa rele m ok, regle afè a pitit ou. Cheri, sa k pase Dani, pale avè m, sa k pase? Papa, chak ou pati, li gon frè l ki vin la, chak frè l la vini li toujou fè l kouche avè l. Kòm, ki bagay? Kòman? Frè l kouche avè w? Talè, Dani ou seryez? E, pa di m se manti w ap fè sou madanm nan non. Èske m ka fè manti sou li, papa? Dani, ou wè sa w di an? Ou wè pwochèn fwa m tande pawòl sa nan bouch ou ankò, m ap kale w tande. Paske m konn madanm nan pa foul, pa anraje bagay sa. Bagay sa w di an m konnen l p ap fè l. E sa pou ta di vre madanm. E pa de kesyon madanm ni pitit mwen w ye. E pa renmen m pa renmen w tou non. Men sa w di an m konnen l p ap fè l. Epi degaje w leve atè a. Adje. Mesye si Dani te di papa l bagay sa m tèlman bat Dani. Humm Dani Dani wi oh oh m wè tonton kon ti inosant lan gad figi l epa wap kriye sa gen la kite m di w yon bagay sa w te di papa w. M pa t di l anyen. Ey leve chita w pale avè m oh oh kouche tankou prensès ou ye yo di w sa yo di w ye manman w se rèn li ye papa w pa wa. Manman w pa rèn, ou pa ka prensès. Sa w te di papa w? M pa t di l anyen non. Epi ou t ap griyen dan w deyò a la, sa w te gen la? Hein? Ou te grangou? E sa w fè m nan t fè m mal? Kisa m fè w? Èske w wè l fè sans pou w wè lè frè w la vin la w ap fè l fè m de seri de bagay sa yo? Ou wè l fè sans? Sa l fè w cheri? L fè w yon bagay ki mal? Si l fè w mal pa di l tande. Tèt chaje. Sista. Oh, cheri. Mwen pale avè w. Li byen dous wi l ap pran pòz li. Sa w kanpe ap fè nan solèy sa la? Nou nan solèy, sa w kanpe ap fè la? Ala. Kot madanm nan? Li te la wi la. Sa nou fatige la jodi a. Chérie. Baby. Ou fini? Fini wi. Mwah. kontinye travay nan teren. Trè byen. Epi kòman jounen an te ye? Anfòm wi. Ok. Byen pase. Ok. Anfòm Dani? Bon, Miss Dani. Sa fè byen lontan m pa ka konprann ou isi a. Sa k pase w? Sa w genyen? Ey, al ba yon ti bagay mwen non, paske m pral retounen fòk m pral fè, m pral fè de nwit fòk mwen manje avan m soti. Kisa w vle? Ou pa di m non cheri. Qu'importe bébé. Ok. Ey, attends. Ey, baby. Quoi chéri? Ba ban kou sak la, sa lap fè la? Ou bwè kounya? Ah chéri. Te mwen. Bon, sanble se ti dam nan te vin la mennaj li epi. Ti dam ki te vin la mennaj li a? Clerline chéri. Ou pa konn Clerline? Ou pa konn mennaj li a renmen bwè tou? Lovedji. Kisa ankò? Lovedji ankò. E kisa ankò? Kisa banm kou sa fè lap di? Ebyen wap bat mwen? M pap bat ou non m bezwen esplikasyon de banm kou sa Men cheri ekout mwen diw ke se Clerline ki te vin avèk mennaj li an, mennaj li an sanble bliye sa la paske nan menl li te ye ok. Kòmsi depi m pa la kay sa kòmsi tout moun ladanl pa vre? Wonte tout moun isi an depi m pa la. M pa gen esplikasyon de sa ok. Ok sa w te anvi di m? Ok sa w ta pral fè a mèt bay vag. Ebyen ok. Sa. Sanble se konn dalo t bliye sa la. Mezanmi. Bagay yo kòmanse waw. Ouf. Sister. Oh, sa k pase frè? Anfòm. E lè sa w te konn vin la? Sa k pase? Sa w konnen k pase? M bliye gwòg mwen an lakay. Wi, li pete diskisyon ansanm avè m paske li di m konsa e Clerline, ou manti m ba li, m di l se Clerline ki vin la avèk mennaj li an, m bliye l la. Li pa bwè ladan l? Non, li pa ta bwè l. E on boutèy konpoze li ye. E vre? Men la wi, poukisa w vin la? Ou pa t ka vin la pita? Ebyen, fò la gentan pran mwen. Ou wè sa k gen la? Anfòm bò frè ou menm. Konnen m poze wi. Nan kay la la? Anfòm fò pa jwè sè m la. Cheri m ap vini paske ou konnen jodi a m ap fè de nwi. M te jis pase la epi te pase wè nou. M ap fè de nwi jodi a. Men cheri, menm rad la ou pa chanje sou ou annik ale. Non, men m te jis pase, men ou konnen m te gen de jou sa yo m gen de nwi. Cheri ou sanble fache avè m. Mwen pa fache. Ok? Pòte nou byen. Bon frè. Ok freo. Se sa m ap di w. Li sispèk wi. Ou kwè pou l pa tande l. Ti grimas sa menm la lap griyen tout sou dan l. Wè l ta fè papa l konn bagay sa map tèlman bat li, son bagay apa. Bat li nap pwazonnen l nou fini kot gòb la. Ou pat sere l mwen. Menm pitit. Yon boutèy konpoze li pap ka bwè ladan l. Non m pa m pa bwè bagay sa yo. Men sak pase. Wap banm lèl la. Kèt! E pa sa Dani te di m nan genlè e verite. Paske m konn bòfrè m pa konn vin bò isi an fasil. Bon, antouka jodi a m pa pral travay. M pral fè de nwi, menm si yo voke m nan travay la fò m konn sa k ap pase jodi a. Mwen depi m An fouti tann. Bon m al gade si mesye a pati. Nan, li gentan sòti, m pa fè sa. Ok. Ey, ti pitit. Men mwen, sa t gen yon fache avè m? Wè le jou ou ta di l ankò sa, mwen asista m konsa. M ap tou fin avè w. Ou tande sa m di w? Anpi mouri jodi, mouri demen, yon sèl vi m gen, m ap tou reziye m pran lanmò a. Enben ou ta wè ansyen yo la. Oh! Yo! Mon frè, sa k pase? Sa k pase la menm? Sa k pase? Yo, m pale w. Sa k ap pase? Sa k ap pase konsa menm? Anyen non frè, sa w wè m ap fè? Kòman? Pantalon nèt anba, men. Yo, ou kanpe pale avè w, men. Pantalon nèt anba, kisa w ap fè la, men? Pipi m ta pral pipi, frè. Oh, w ap bat avè m, men? Non, oh, m lakay m t ap bat avè w, men. Poze non, men. Yo, bon. Antouka, men, yo, m pa di w. Sa w ta fè pitit mwen la, men? Sa w gen la? M pa ka fè anyen, frè. Sa k gen de kay la la? E Jude, ou menm kanpe ou menm. Men cheri, sa. Pa vanse sou mwen non. Kanpe w. Talè, sa k gen frè? Kisa, pa mwen menm. Kisa Fola t ap fè? Kisa Fola t ap fè la? Sa k gen Dani? Dani, sa k pase? Ou wè sa m t ap di w la, ou pa t vle kwè, men jodi an ou wè e vre. Lò di ou menm ki tout moun sa a? Men cheri, sa k pase? Kisa? Yo ap batay, e pa misye kenbe menm menn. Non monchè batay avèw. Bon m di w pipi m pral pipi frè. Fè la baz. Woy, woy, cheri, fè m. Yo lage men! Ah cheri, sa w fè m la? Wè sa wap regrèt sèm fout fò vale boutèy sa wi menn. Cheri. Kade yon tenten mesye, kade figi Lòdji menn. An? Lòdji. Ou menm ki fè m aksyon sa? Ou menm ki fè m sa? Ou menm ki fè sa? Antouka w pap ret la. Fout ou deyò. Pran tout bagay ou nèt bon m kay mwen. Men cheri, ki kote m pral rete? Antouka fout ou deyò isi a. Al jwenn fò la. Ey, m ap retire w sou mwen. Kounya la nou wè nan kisa w mete m? Cheri, ki kote m pral rete? Kote m pral rete cheri? Kote m. Men. Fout ou deyò isi a. Cheri, ki kote m pral rete? Fout ou deyò. Mete w deyò isi a. Soti Lòdji bon m kay mwen byen rapid. Al viv afè w la. Soti! Ki kote m pral rete mwen? Lòdji soti. Ou pa konn wout la? Bon m montre w. Kounya la wè sa ki bon. Si m te pran wòl manman, m te pran moun la, timoun nan, m te pran responsablite. Kounya kote m pral rete Jezi?